Bon, mwen trè sezi paske m te pati Miami, m kwaze Joe nan yon vizit kondoleyans, m bay bèl blag, pa t konn Joe te malad. Donk se lè n ap fè mesaj de solidarite a ke m aprann ke Joe te gen yon maladi ase grav. Donk, Papi Joe. Bon, nou mèt di li, kòmsi nan bagay pa gen kache non, se pa yon kout poud yo bay Joe, se pa nan dyab yo pran Joe, se yon kansè plizoumwen avanse ke li fè. Se yon bagay ki ka rive nenpòt nan nou ki la. Nou pa vann sa nan famasi, ni li pa sot sou pyebwa, li pa sot anlè pou l tonbe sou pyebwa, maladi se sou moun sa tonbe. Ok, de tout fason, antouka mwen menm m ap swete Joe ak tout fanmi l anpil kouraj, paske mwen fè viv sa avèk yon kouzin mwen. Donk, m konnen se yon bagay ki trè difisil, e donk anpil lanmou, nou bezwen tout bagay, lanmou, nou bezwen finans, nou bezwen tout bagay. Donk tout sa nou ka bay, lapriyè sitou, lapriyè, tout bagay. Donk, Joe, nou voye tout bagay pou ou e n ap eseye fè le maximum que possible. Nou renmen w anpil. Mèsi. Mwen renmen w anpil, Joe. Mèsi, Julie. Mèsi, Julie. Prezidan. M te vle remèsye, asyetwa Julie, mèsi. M te vle remèsye Julie. M te vle remèsye, se yon bagay enpòtan mwen di la. M te vle remèsye Julie pou bèl pawòl li sot bay la yo. E m te vle raple Julie tou ke menm madanm mwen konnen ke Julie se fiyanse m. Kenbe, kenbe diyite w. Ou konprann? Madanm mwen konn sa. E bon moun mwen. Gen dwa, gen dwa. Mwen renmen anpil, non, mwen renmen anpil, wi. Mwen renmen Julie anpil. L'amour est réciproque. L'amour est réciproque. Se madanm Martelly okouran. Se sa k pi enpòtan. Se sa k pi enpòtan. Lè l wè Julie, li rele l Marival. Tu es l'amante que sa femme accepte. Non, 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 men Bondye fè, Bondye fè. Nan bout kat sa, pa gon nèg la k ap jwenn anyen non. Pa gon nèg la. Gade. Ti Djo, prèt mwen, prèt mwen. Gade, ou santi m ap bafre. Prezidan, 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 Bondye k fè se madanm Martelly, se pa premyè dam nan. Paske w di madanm Martelly okouran, si se premyè dam nan ki okouran la. Non, men nou pa gen pwoblèm sa. Ah, ok. One love. Mwen Sèl sa mwen Yannick gade dwòl. Yo fè m siy, yo fè m siy, yo fè m siy laba sanble Djo ta pare pou nou resevwa Djo. E ta sanble gen posiblite pou Djo. Nou pa tande Djo, men avan te di moun yo ke ann senplifye demach lan pou yo. Si ou vle ede Djo, ou gen 2 kont, youn Unibank, youn Sogebank, kont an US, kont US, kont goud. Djo la, Djo la kounye la? Ok. E se sèlman solidarite a Joseph Damas. Solidarite a Joseph Damas. Djo, èske ou tande nou, Djo? Djo, Djo Dams, Djo Dams, èske ou tande nou? Alo? Yes, Djo, yes, Djo, welcome. Djo, n ap tande w. Ou mèt pale, Djo, n ap tande w. Djo, Djo, ou mèt pale, n ap tande w. Kote Djo? Djo sot pale wi la, li sot pale, m pa konn sa k pase. Alo, Ok, Djo. Bonsoir mes amis. Dabò, mon tou premye remèsiman est à notre directeur général Richard Widmaier pour cette initiative tellement émouvante. Epi Wendell, tout ekip ki la, Tifane, Tifane chérie, se yon plezi pou mwen pou m tande w k ap chante pou Papi Djo. Vous m'avez vraiment ému jusqu'aux larmes. E Prezidan Konpa, Michel Martelly, Ti Zantokay, Ti Djo Zeni, Lionel Benjamin ki te pase la, Mikaben, e ke m rele Kid Mika, paske il est bon à toutes les sauces. Donk, bon, mwen timoun, san vle rate pèsonn. Ah oui, mon frère, Jamin Jacky, nou tout, mezanmi, vous m'avez vraiment fait pleurer ce matin, paske m sezi, m pa t konnen mizisyen m yo, atis mwen yo te renmen m konsa. M pa t konnen, bon, m sipoze piblik la ap tande m tout. E enòm kapital de chèf a di sa, li vrèman mache ansanm. Donk, m pa t vle rete endiferan, pou m pa t ban nou ti apèl pou m di nou mèsi à tous, mèsi, un grand merci à tous ceux qui contribuent, à toutes les maisons de commerce ki ta kontribye, a tout mizisyen ki te fè deplasman yo. Robert Martino, vye frè m, mwen di w mèsi. E Tito Cavé, e Jackito, Jackito mon fils, hein, mon fiston. Donk, mezanmi, se vrèman les mots me manquent. Si w wè m pa ka pale, se pa fòt mwen, se paske mwen emu anpil, m te tenu a di nou ke m t ap tande e m ap tande toujou. Vrèman, mezanmi, vous êtes inoubliable. Monchè, se yon bagay m p ap janm bliye tout vi mwen, sa nou fè pou mwen jodi a. N ap tann ou, Joe. Yes. Gade non ti bòs. Pa pase lakay. Pa ouvè yon fwa. ba misye pral fè. N ap pran ti poz. Mesdames et messieurs, pwogram nan kontinye, pwogram nan kontinye. Touki bouzo, touko bouzi, touki bouzo. Alò se konsa yo te konn rele Touko Bouzi. Touko Bouzi se nèg ke m te konn tande lontan tou lè m te piti. Non, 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 m pa konn lè m te piti. Non, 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 non. Wè sa, Wendell pa fè m sa. Nèg yo gon Ou pa gon gwoup ki te rele Dixie menm? Non, non. Mwen m te piti. Ba sa pa. Non, ba sa, jodi a. Fò sa fini. Jodi a, se pou bagay sa fini. Wi. Nèg yo gon mòd, lè yo rankontre avè w, nèg yo di, mesye, misye te konn fè kanaval. Men m te timoun lè w ap pase, men m te gen menm laj avèk ou. Ou konn sa, ou konn sa Majò Lubin fè m? Majò Lubin ki vin nan yon fèt kay yon ti nyès mwen. Epi, byen bagay, m relax, ti bagay mwen sou mwen, m fre bagay. Epi misye ap antre a madanm ni, misye di madanm nan, ou wè ti tonton sa? Non men ti tonton, li konprann se yon afè li ye. Epi madanm misye pa di l anyen. Yo rantre nan fèt la, nou manje, bay blag. Demen maten, misye di, mesye ann al lakay la. Epi lè m rive, misye di, cheri, men Touko wi. Li di m, misye yè swa l di w se yon granmoun wi Touko. M di, bon ki laj ou Majò Lubin? Li ban m menm laj avè m. Devine ki laj? 25 ans. 25 ans. Si on aime, on applaudit. Ok, ann salye, ann pran de ti, ann pran yon ti poz, yon ti poz pawòl, yon ti poz pawòl ki pap two long avèk 2 ou 3 envite ke nou gen la jodi an la. E, alò nou pa fè Chokarella pale, nou poko depase. Ok, fò m tande Jovenel, Jovenel pral pale, fò m tande minis Labrousse, fò m tande Doktè Timothée, fò m tande lòt moun yo tou ki la. Bon, e Black Easy, fòk Black Easy di 2 mo tou, Bruce Lee Kael, kòman w fè konn bagay sa, pwogram sa? Bon, premyèman, m te swiv li sou Facebook, e gen anpil moun ki t ap pataje li, m te trè kontan, m te anonse l nan radyo pa m nan. Epi m te di fòk mwen vin bay li piske Joe se tankou yon papa pou tout moun. Dayè lè l wè m se fiston. Se stil li, li rele tout moun fiston, ti ason, epi nou menm nou rele l Papi Joe. E men Joe tou se yon ikòn nan medya, mwen menm kòm moun ki nan radyo. Donk m ap swiv tras ke Joe li menm trase. M te sitou renmen tande Joe Damas e m toujou tande Metro Tempo pou gou mizikal Joe. E m panse ke misye trè selektif nan mizik, ou wè prezidan t ap di sa talè a, e ke Joe gen de mizik ke l genyen, e li panse l konn tout mizik, etsetera. Misye trè selektif nan mizik li. E emisyon Joe pa janm monotòn. Ou, pafwa m konn ap tande Metropole epi Joe fè 20 minit li pa janm pale, epi se yon seleksyon mizikal ke li menm li ap fè pou ou. M kwè ke mwen menm kòm moun ki nan medya, m gade Joe tankou yon gwo ene, pyonye. Men sitou, e nan yon milye kote ke n ye kounye an, kote ke anpil moun ap pale de pwomosyon de mizik, etsetera, m kwè ke Joe se yon gwo pwomotè de mizik ayisyèn. E gen anpil gwoup ki egziste kounye an, menm jan kounye an petèt Power Surge santi l alèz pou l vin nan Chokarella, pou l vin pale, Black Easy, Power Surge ki nan jenerasyon pa m nan. M sèten konsi gen anpil lòt gwoup, gen anpil gwo ikòn de la mizik ayisyèn ki ap santi yo trè alèz lè yo vini pou pale avèk Joe, paske Joe se moun ki kenbe flanbo ansyèn jenerasyon, m kapab di nan medya toujou. Paske anfèt pa gen pyès lòt moun nan jenerasyon Joe a vrèman ki toujou ap anime e ki toujou kenbe menm anbyans lan e nan radyo. Donk pou mwen menm se yon bagay ki enteresan e se tout plezi pou mwen pou m la. Lè w ap viv sa k ap pase la jodi an, Carel, ant yon nèg ki ap fè menm, ki nan menm chan daktivite avèk Joe, lè w ap viv reyaksyon atis yo, reyaksyon piblik la, kisa sa fè w? Sa k travèse w menm? Sa k santi? Sa k travèse m, se ke m just di ke, hey, fò m kontinye travay bokou plis pou m petèt rive nan standard Joe a. E pou ke lè kèlkeswa pwoblèm m ta genyen tou, epi lè nèg sa yo avèk cheve blan, e lè misye pa ka mache ankò, pou yo ta vin ban m menm omaj la. Paske m kwè ke jan w te di la, gen de bagay ke w fè e ou pa gen pyès retou materyèl sou yo. Se de bagay ki rete e ki nan moman opòten, lè timing nan kòrèk, w ap jwenn yo. E m kwè ke Joe fyè ou wè l li di sa la, men sitou fanmi Joe, zanmi Joe, moun ki pwòch Joe, moun ki sipòte Joe, petèt ankò pi fyè ke yo te kite Joe fè chwa sa a nan lavi l. Paske lè w nan medya, menm si petèt Joe trase l, Radyo Metropole se yon gwo enstitisyon, eksetera, trè souvan anpil moun toujou mande w, mwen menm pa egzanp, après la radio, qu'est-ce que tu fais? Ou konprann? Nan sans kòmsi se pa yon bagay ke moun wè ki kapab fè w viv. E m kwè ke Joe petèt trase wout sa a e mwen menm mwen vrèman trè fyè ke m la a. E santiman k travèse m nan se ke ok, pa gen pwoblèm, sa a se kote pou m ale a. E se egzakteman sa. M ap gade foto ke Joe fè avèk tout moun, tout jenerasyon, tout souri eksetera. E nan tout bagay yo gen respè a e ladan li. E Joe se yon moun ki trè respekte moun tou e ki bay moun bèl akèy. E sa k sitou enpòtan, se ke Joe toujou ap souri. M pa konn si w wè sa. Wi, byen si. Joe, non, Joe toujou ap souri, monchè. Monchè, se la m vle ale. La. Mèsi, Carel. E pou Joe, nan non Joe e nan non Metropole tou, m ap remèsye w paske, anfèt, pou travay, pou kout men ke w bay lan, paske jan m di l deja, gen anpil moun ki ap reyaji paske Joe te bon pou yo e yo wè Joe gras a Carel Pèdre pou sa ke l fè jodi an. Fò m di w ke, fò m di w ke gen 1 milyon viewer la sou show Carel la k ap pale avè m an dirèk, m p ap ka retransmèt tout sa yo di a, men yo voye di w Wendell se ou k pi bon. Yo di Carel dezyèm. Non, sa pa di sa. Men yo di tou ke se paske yo gen fair play ki fè yo di w pi bon, yo di w Carel number one tout tan. Epi nimewo 2 a. Yo di sa achte figi w t ap filme byen. Non, ou konnen tout sa m fè, m fè byen. Epi lè fini, lè fini tou, m te vle anonse moun ki nan show Carel yo ke aktyèlman kout kamera k ap tonbe yo se El Presidente Palante siempre, El Michel Matay. Nenpòt lè Metropole si w vle fè yon bon kou, yon bon Rele w kòm kameraman. Prise de vue, rele m kòm kamera. Ou bon, ou bon. An men n ap kontinye. Wi, e Power Surge. E Wendell, m ap salye tout moun ki la, m ap salye tout mizisyen yo. E monchè m vreman apresye sa k ap fèt lan la e m trè fyè ke m fè pati de moman sa e nan vi Joe, ou konprann. Paske misye se yon moun, m ap di byen rapidman, lè m te fèk kòmanse karyè mizikal mwen, a laj de 13, 14 an, m te gen yon ti gwoup ki te rele Suave. M te jwe kibòd. M ap salye Ti Joe, m ap salye Carel. E m te piti, m te gen 14 an, m te lekòl Sen Lwi toujou. E youn nan premye emisyon ke m te vin pale ladan yo, se te nan emisyon Joe. Donk, se yon bagay ki te toujou make m, m te toujou wè ke medya a tèlman te bay love, te bay sipò bay mizisyen. Donk, m panse ke se yon devwa kounye an pou mizisyen bay Joe sipò pa yo. Ou konprann? Donk, m panse m vin rejwenn sa w te di talè a. Gen de bagay emosyonèl, gen de bagay yon moun fè pou ou nan vi w ke w p ap janm bliye. E donk, yon lòt bagay ki te rive m nan vi m, lè m te piti tou, m te jwe avèk Michel Martelly, le président. E, wi. M te ka gen 12 an. Mon frè, ban m di w yon ti bagay. Se pa jan m te prezidan, m te nimewo 4, tande papa. Mwen pa vin pran pòz yon granmoun mwen ye. Non, ou te piti tou wi, ou pa sonje? Ah! Lè mwen te piti. Prezidan, prezidan, pitit sa e nan lajè, li te vle di. Nan lajè, m piti. Mwen pa t janm piti. M pa t janm piti. M pa t janm piti. Depi m konnen m piti, m nan dayèt. Piti nan dayèt. Yo te ban m lèt dayèt nan bibon. Non men, pou m di w, Se de moman konsa ki make moun. Ou konprann? M t al nan bal Michel Martelly, m te gen 12 ou 13 an, Antito te fè m vin jwe kibòd. M p ap janm bliye moman sa yo. Ou pa pè antre, ou te vole mi. M te vole mi, jisteman. Ou konprann? Ou te konn mizik apèn mwen desann la? Apèn mwen desann. Epi menm ete sa, m sonje m al Café des Arts, Michel t ap jwe ankò, lè m rive nan pòt la. E Sofia ki rekonèt mwen paske nou te fèk jwe nan bal la petèt y a une semaine, epi l pa kite m peye, li di les musiciens ne paient pas. Sa se bagay ki make m jiskaprezan, m p ap janm bliye sa. Donk ou konprann, se de bagay konsa ke Joe gen lakay li tou. Ou konprann, lè l wè yon moun li ba w valè, li ba w respè. Donk mwen menm m santi tout moun moun nèt. Epi fò nou bay, ou konprann, trè enpòtan, pase a la kès. Alò, pandan w di fò nou bay lan, e ou t ap pale de Sofia tou. Carel di ke li resevwa mesaj. Wi, manadjè Sweet Micky a di l bay. Alò, Sofia, manadjè Sweet Micky a, li di ke l ap bay. Wi. L ap bay! L ap bay! L ap bay, li bay, li bay. Tande, mesye, tande, tande, tande. Sofia, se politik l ap fè. Ah bon. Politik l ap fè. Tande. Tande, tande, tande. Sofia di l ap bay nan mitan gwosè bay sa. On prezidan on kote. Tout moun konnen mwen k towo a depi m bay. Sofia pa bezwen bay. Ou dakò? Sofia bay, Sofia nan politik. Ou dakò avè m? Fondasyon Rose et Blanc bay. Hein? Fondasyon Rose et Blanc bay. Prezidan konpa, ou konnen se frè Djo li ye, bon. Nou pa bezwen di m ap bay, nou konn sa. Epi Sofia. Epi kounye, e m si pa Sofia pi piti. Nou konprann? Sofia pa p li pa p vin fè m wont nan bagay moun yo la. Antouka, Sofia mèt bay. Mèsi Sofia. Mèsi. Mèsi prezidan, mèsi Sofia, mèsi Fondasyon Rose et Blanc. E Doktè Timothée, Doktè Timothée avèk nou. E tu te jettes. Fò fè atansyon wi men. Thank you, mèsi, mèsi bokou. Jovenel Moïse. Wi. Kòman sa ye? Wendel, mèsi e fò m di li. Mwen vin nan studio a se yè swa ke m aprann sa, dizon maten an menm prèske, paske m t ap la, men m pran enfòmasyon ke se yon sòt de maraton k ap fèt pou Joe Daps, e nou konnen peyi an se yon peyi ki gen pwoblèm moun ki gen pasyon ak konpetans. M di yon ikon konsa, si li gen pwoblèm, e se nan advèsite pou konn si w gen bon zanmi. Mwen panse ke misye se yon Ayisyen, e tout Ayisyen an siy de solidarite, menm lè w pa genyen, men w ta sipoze fè yon ti kout fil. Si w ka fè yon ti pase pou vin fè konprann ke Joe se te yon moun enpòtan, se yon moun ekstrèmeman enpòtan pou sosyete sa. Paske Ayiti ke nou reve nou tout lan, se yon Ayiti ki mande moun ki gen pasyon ak konpetans. Ayiti moun ki renmen l, moun ke Ayiti nan kè yo. Ayiti se sa k mennen m la maten an nou menm, e fò m di li, Joe, Jovenel Moïse soti au trou du nou menm emisyon pa w te nan studio Metropole. Ou pran devan, ou pran devan, paske m ta poze w kesyon, ki kote ou te konn tande Joe, paske ou pa nèg nan Pòtoprens. Mwen menm, mwen menm mwen se nèg Jakmèl, men Metropole te konn rive Jakmèl sou band AM. E m te konn pran sou 629 la. 129 AM. Wi. Donk ou menm nan, èske nan zòn, èske nan zòn pa w la? Ansyen, Wendel ansyen. Gen de bagay m byen poze w nan kesyon. Èske w byen di misye ke Metropole pa t rive otou, oubyen w byen di misye ke otou lwen anpil? Èske w byen di l? Youn ou lòt, youn ou lòt. Bon, jisteman. Antouka, kèlkeswa kote w soti a ou la. Fò m di Wendel ke Ayiti se yon sèl peyi, men mwen te gen chans, paske m rakonte l nan istwa mwen, m antre Pòtoprens bonè akoz de sè m yo, yo menm nan Twou di Nò pa t gen lekòl segondè. E lè yo te fin fè brevè, brevè a se te katriyèm segondè, fò yo te vin kontinye pou te fè pou rive nan filozofi, e m te pi piti. Se di tout moun te oblije vin nan Pòtoprens, paske Pòtoprens nan epòk sa a se te yon sèl kote pou pase egzamen filozofi. Pa t gen de kote, yon grenn kote se Pòtoprens. Sa vle di sè m yo ki te pi gran pase m, yo tout te vini, mwen m te oblije swiv yo. E Donk sa vle di, sa vle di ou ap tande Dio lontan. Kèk jou. Sa vle di se yon moun, lè m di sa, se yon pwofesyonèl ke mwen renmen misye pou kisa, se paske li bay konpa ki se mizik nasyonal nou an enpòtans ke m wè peyi a pèdi jodi a. Paske konpa se yonn nan trezò nasyonal, se yonn nan, se yonn nan bagay ke peyi sa a genyen. Ke mwen wè Ayisyen pa konprann si son son trezò ke sa ye pou peyi Dayiti. E Joe se yonn nan moun ki te bay konpa a tout enpòtans li. Se pou sa m pa t janm sispann tande emisyon sa a paske mwen m se yon moun ki renmen konpa anpil. E jodi an m la ankò pou m di li, m vin sipòte e misye nan advèsite li e fò l pa bliye li gon moun, li gon zanmi. Ki rele Jovenel Moïse. Mèsi Jovenel Moïse. Doktè Timothée. Bon, alò, dizon ke apre, jodi a m ap entèvni a 2 volè, Joe se zanmi pèsonèl mwen epi mentnan kòm atis mizisyen. Alò fò m di ke amitye Joe remonte jiska avril 1971, mwen bay presizyon. Nan ki sikonstans? Tony Moïse pati, ki te saksofonis Les Chleu Chleu, epi Dada avèk Serge Rosenthal, lè sa m fèk antre nan medsin, epi yo di m si m ka bay yon koudmen. Donk sa vle di ou atis tou?